Peryòd soup joumou an pral rive, m konnen gen anpil nan nou ki ka petèt ap chèche yon metòd ki byen fasil, byen rapid pou nou fè soup nou. Ebyen, metòd sa a, sitou pou ou menm ki p ap fè anpil soup, ki pa gen yon gran fanmi, se yon metòd k ap ba w soup ou nan mwens ke 2 zè. Byen rapid, byen fasil. Alò, mwen, m toujou netwaye e marine vyann mwen depi nan aswè, ou kapab fè sa tou, konsa demen maten ou konnen ou p ap pran anpil tan pou soup la, men ou ka fè l nan demen maten tou si w vle, paske bon, sa se vyann bèf, se pa bagay ki bezwen anpil tan. Kisa ki metòd la? Metòd la se, pandan vyann nan ap pran premye bouyon an, w ap mete joumou bouyi. Epi w ap tou pwofite kale e pòmdetè, navè, kawòt, elatriye. Epi kounye a la, 25 minit avan vyann nan pare, oke, se sa ki metòd la, w ap mete navè, pòmdetè, kawòt la avèk chou a, w ap mete yo bouyi sou li, ajoute seleri w, tou sa. Mete yo bouyi sou vyann nan. Kounye a, lè vyann nan fin kuit, pandan 25 minit, dènye 25 minit la, ebyen, tout bagay sa yo ap tou kuit ansanm avèk vyann nan, ou sèlman konnen w ajoute dlo joumou an. Antretan, ban m tou pwofite pale nou de Tap Tap Send. Nou konnen se sèl mwayen pou nou voye lajan ann Ayiti, men pa bliye kòd pwomo Doro 10 la. Se sa k ap fè moun nan benefisye 10 dola anplis sou premye transfè a. Moun nan ka pran lajan l nan MonCash Elarji, Sogebank Goud, Sogebank Dola, Unibank Dola oubyen Maison Unitransfert. Gade, pa bliye kòd pwomo Doro 10 la pou 10 dola anplis sou premye transfè a. Gade la, w annik ajoute dlo joumou, w ajoute vèmisèl ou, epi soup ou pare wi, mwens ke 2 zè, byen rapid. Se metòd ki pi fasil.